Kòman nou ye? Se zanmi nou TVTube tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl TVTube. Mes amours, mes chouchous, mes chéris, jodi a nou pote yon lòt videyo pou nou. Nou vin pale w de ou menm ki gen doulè règ. Mezanmi, medam, sa ke m ap di a se bagay ke mwen konnen, se bagay mwen sibi tou. Sa vle di m ka pale an gwo e an laj de doulè règ la. Doulè règ, mezanmi, gen moun, lè yo gen règ yo, li fè yo vomi, li ba yo tèt fè mal, yo gen vant fè mal, e dotan plis moun nan pa ka goute dlo frèt. Gen moun, lè yo gen règ yo, moun sa, se kòmsi se yon pwazon ki anndan yo k ap manje tout anndan yo, yo prèt pou trepase. Gen moun, lè yo gen règ yo, konn menm arive endispoze avèk doulè règ la. Gen moun lè yo gen règ yo, doulè a tèlman domine yo, li fè yo al nan twalèt detanzantan, yo mèt chita sou bouchèt yo pa ka twalèt. Moun sa, li santi anba ti vant li glase e l ap fè l mal. Li santi senti l ap kase, gen moun se sou pilon pou yo kouche, pou y ap woule sou pilon, epis pilon, epis pou pilon ap woule anba do yo pou yo santi yo byen. Gen moun se zòrye pou yo pran pou yo plwaye zòrye, plwaye zòrye a mete anba vant yo, pou yo fè l fè yon toke pou mete anba vant yo pou yo dòmi. Doulè règ la mezanmi se yon bagay ki tèlman, tèlman, tèlman di. Gen moun depi règ la fè 3 jou sou yo ap fè 3 jou kouche. Gen moun règ la fè 4 jou sou yo ap fè 4 jou kouche. Mezanmi bagay ki rele doulè règ la medam yo. Gen nèg ki gen madanm yo tou yo sousye de sa anpil lè madanm yo ap soufri a doulè règ. Paske li pa bon lè w gade w wè madanm ou ap soufri, soufri, soufri e w pa ka fè anyen pou li. E gen ti tretman ou te ka fè pou li ki te ka jere koze doulè règ sa a mes amours. Mezanmi, kisa w ka fè? Kisa w ap bezwen pou trete bagay ki rele doulè règ la? W ap bezwen yon bèl grenn sitwon jòn, w ap bezwen yon ti pwav, pwav ou konn pile mete nan diri a pwa a. W ap bezwen yon 3 branch kanèl, yon 3 bwa kanèl. W ap bezwen ankò yon ti siwo myèl. W ap bezwen yon ti pat jenjanm ki ap vrèman bon. E pa anpil bagay w ap bezwen pou kalme doulè règ sa. Kisa w pral fè? W ap bezwen yon ti pèsi tou. Pèsi lan w ap pran yo cheri m yo, w ap byen lave yo. W ap pran yon mòso nan sitwon an, w ap lave yo. W ap pran ti bout jenjanm nan, w ap kale l, w ap koupe li. Apre sa, mes amours, w ap mete yo bouyi. Lè w fin mete yo bouyi, yo fin redui, ebyen cheri m yo, w ap pran te sa a, w ap koule li. Lè w fin koule l, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l. W ap bwè te sa a. Si w gen 3 jou avèk règ la, w ap bwè l pandan 3 jou a. W ap bwè yon tas pandan yon jou, w ap bwè yon lòt tas pandan yon lòt jou, w ap bwè yon tas pandan yon lòt jou. Ou gen 4 jou a règ la, w ap bwè l. Ou wè si w gen fredi, w ap gade w ap wè règ sa a, li sòti andedan w e l ap chanje koulè, l ap wouj andedan, kote la, epi sou kote a vè, depi e fredi k ap sòti andedan w, se konsa w ap wè l. E w ap santi lè l ap sòti, l ap glase tou e w ap santi l cheri m yo. Moun règ yo vini pa boul. Mwen konseye w fè remèd sa, li ap vrèman bon pou ou, li ap vrèman solisyone w avèk doulè sa ke ou konn genyen an. Moun, ou pa konn ka chita, ou pa konn ka kanpe, ou pa konn ka kouche, paske règ sa pa bon pozisyon. Se kòmsi ou son moun ki gon pitit ki nan pasaj, paske gen moun se konsa lè yo gen règ yo, gon pitit nan pasaj, jamè ka pouse pitit la. Se jis lè yo pouse pitit la, ou santi yo delivre, gen moun se konsa ou ye. Cheri m yo, mwen konseye nou fè remèd sa ki ap vrèman bon pou nou, k ap vrèman soulaje nou cheri m yo. L ap vrèman, vrèman bon pou nou. E gade, n ap gade w ap fè doulè règ la. Lè w fè l yon mwa, ou fè l 2 mwa, ou fè l 3 mwa, e gade w ap gade tan de fwa règ la fè sou a, tan jou l fè sou a, w ap fè remèd sa pandan tan jou a. Epi se gade w ap gade w ap wè afè doulè règ la, li koupe sou ou sèk, cheri m yo. Ke nou di w lan cheri m yo. Ou menm ki pa gen tout bagay sa yo, pandan ke ou wè w gen règ ou epi li gentan pral mete w kouche kòm dabitid. Kisa w ap fè? W ap bezwen yon ti pwav sèlman. Pwav la w ap pran l w ap pile l byen fen. Lè w fin pile pwav la byen fen, ebyen w ap bezwen yon ti kras wonm oubyen yon ti kras kleren. W ap ajoute pwav la ladan l, w ap bwase li cheri m yo. Aprè sa, w ap pran yon ti alimèt, w ap pase li epi w ap chode l. Oubyen w ap mete l sou dife, w ap chode l nan fason ke w ap bwè l, nan fason ke w ka bwè l. Pa fin chode l epi pou kite l frèt ankò. Annik pase l sou dife pou l tyèd, epi nan fason ke w ka bwè l, epi w ap kage l, w ap bwè l. W ap wè fin bwè l cheri m yo. Ebyen l ap vrèman bon pou ou. Doulè règ sa w ke w te genyen an, w ap gade w ap wè doulè règ sa pase, w ap wè doulè règ sa pase nòmalman, ou pap gen doulè sa ankò. Mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa tande. Chak grenn fi fè remèd sa tande, l ap bon pou ou. Ou menm ki gen fredi, nou konn kisa fredi ka fè. Mezanmi, L ap bon pou matris ou, l ap bon pou anpil cheri m yo. Mwen konseye nou chak fè remèd sa. Mes amours, mes chouchous. Pataje videyo sa, like, abòne, kite kòmantè pa w, fè ti te pou nou bwè cheri m yo. Fè ti te a, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon. Pa neglije pataje videyo sa. Paske nou konnen kisa doulè règ la ye cheri m yo. Pa neglije pataje l. Bye bye, à la prochaine, n ap avè w pou yon lòt videyo. Pa bliye, se te Alvetube ki te rantre lakay ou. Pa bliye di yon zanmi w, yon fanmi w, monte sou chanèl sa pou li ka konnen kisa pou l fè lè li gen yon pwoblèm kèlkonk. Bye bye, à la prochaine. Lè w gade w wè madanm ou ap soufri, soufri, soufri e w pa ka fè anyen pou li, e gen ti tretman ou te ka fè pou li ki te ka jere koze doulè règ sa mes amours. Mezanmi, kisa w ka fè? Kisa w ap bezwen pou trete bagay ki rele doulè règ la? W ap bezwen yon bèl grenn sitwon jòn, w ap bezwen yon ti pwav, pwav ou konn pile mete nan diri a pwa a. W ap bezwen yon 3 branch kanèl, yon 3 bwa kanèl. W ap bezwen ankò yon ti siwo myèl. W ap bezwen yon ti pat jenjanm ki ap vrèman bon. E pa anpil bagay w ap bezwen pou kalme doulè règ sa. Kisa w pral fè? W ap bezwen yon ti pèsi tou. Pèsi lan w ap pran yo cheri m yo, w ap byen lave yo. W ap pran yon mòso nan sitwon an, w ap lave yo. W ap pran ti bout jenjanm nan, w ap kale l, w ap koupe li. Apre sa mes amours, w ap mete yo bouyi. Lè w fin mete yo bouyi, yo fin redui, ebyen cheri m yo, w ap pran te sa a, w ap koule li. Lè w fin koule l, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l. W ap bwè te sa a. Si w gen 3 jou avèk règ la, w ap bwè l pandan 3 jou a. W ap bwè yon tas pandan yon jou, w ap bwè yon lòt tas pandan yon lòt jou, w ap bwè yon tas pandan yon lòt jou. Ou gen 4 jou a règ la, w ap bwè l. Ou wè si w gen fredi, w ap gade w ap wè règ sa a, li sòti andedan w e l ap chanje koulè, l ap wouj andedan, Kotèks la epi sou kote a vèr depi e fredi kap sòti andedanw se konsa wap wèl e wap santi lè lap sòti lap glase tou e wap santil cherim yo moun règ yo vini pa boul mwen konseyew fè remèd sa li ap vrèman bon pou ou li ap vrèman solisyonew avèk doulè sa ke ou konn genyen an. Moun, ou pa konn ka chita, ou pa konn ka kanpe, ou pa konn ka kouche, paske règ sa pa ba w pozisyon. Se kòmsi ou son moun ki gon pitit ki nan pasaj, paske gen moun se konsa lè yo gen règ yo, gon pitit nan pasaj, jamè ka pouse pitit la. Se jis lè yo pouse pitit la, ou santi yo delivre, gen moun se konsa ou ye. Cheri m yo, mwen konseye nou fè remèd sa ki ap vrèman bon pou nou, k ap vrèman soulaje nou cheri m yo. L ap vrèman, vrèman bon pou nou. E gade, n ap gade w ap fè doulè règ la. Lè w fè l yon mwa, ou fè l 2 mwa, ou fè l 3 mwa, e gade w ap gade tan de fwa règ la fè sou a, tan jou l fè sou a, w ap fè remèd sa pandan tan jou a. Epi se gade w ap gade w ap wè afè doulè règ la li koupe sou ou sèk cheri m yo. Ke nou di w lan cheri m yo. Ou menm ki pa gen tout bagay sa yo pandan ke ou wè w gen règ ou epi li gentan pral mete w kouche kòm dabitid. Kisa w ap fè? W ap bezwen yon ti pwav sèlman. Pwav la w ap pran l w ap pile l byen fen. Lè w fin pile pwav la byen fen, ebyen w ap bezwen yon ti kras wonm oubyen yon ti kras kleren. W ap ajoute pwav la ladan l, w ap bwase li cheri m yo. Aprè sa, w ap pran yon ti alimèt, w ap pase li epi w ap chode l. Oubyen w ap mete l sou dife, w ap chode l nan fason ke w ap bwè l, nan fason ke w ka bwè l. Pa fin chode l epi pou kite l frèt ankò. Annik pase l sou dife pou l tyèd, epi nan fason ke w ka bwè l epi w ap kage l, w ap bwè l. W ap wè w fin bwè l cheri m yo. Ebyen l ap vrèman bon pou ou. Doulè règ sa w ke w te genyen an, w ap gade w ap wè doulè règ sa pase, w ap wè doulè règ sa pase nòmalman, ou pap gen doulè sa ankò. Mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa tande. Chak grenn fi fè remèd sa tande, lap bon pou ou. Ou menm ki gen fredi, nou konn kisa fredi ka fè. Mezanmi, lap bon pou matris ou, lap bon pou ou anpil cheri m yo. Mwen konseye nou chak fè remèd sa. Mes amours, mes chouchous. Pataje videyo sa, like, abòne, kite kòmantè paw, fè ti te pou nou bwè cheri m yo. Fè ti te a, lap bon, lap bon, lap bon, lap bon. Pa neglije pataje videyo sa. Paske nou konnen kisa doulè règ la ye cheri m yo. Pa neglije pataje l. Bye bye, à la prochaine, n ap avè w pou yon lòt videyo. Pa bliye, se te Alvetube ki te rantre lakay ou. Pa bliye di yon zanmi w, yon fanmi w, monte sou chanèl sa pou li ka konnen kisa pou l fè lè li gen yon pwoblèm kèlkonk. Bye bye, à la prochaine.